Ou menm ki apèn vini sou chanèl la, m ap di w yon gran mèsi. Men si toutfwa ke ou poko enskri, ou poko abòne avèk nou, mwen envite w fè sa depi kounye a. W ap gade anba videyo a, w ap wè yon ti bouton ki make subscribe oubyen abòne. W ap just klike sou li epi w ap like videyo a, epi w ap pataje l pou nou, pou travay lan li menm li kontinye fèt. Mwen kwè ke videyo sa m pote pou ou an se setyèm videyo ke nou sòti. Ok, se setyèm videyo ke nou sòti, Zed Teknoloji li menm li pote pou ou. Nan videyo sa mwen pral montre ou kòman pou resevwa tout SMS mennaj ou oubyen yon zanmi ou. Men pou resevwa SMS yo, fòk ou gen aksè ak telefòn moun nan. Avè senp yon aplikasyon m pral fè w enstale sou li, epi w ap resevwa tout SMS, kit se konpayi an ki voye l pou li oubyen tou mennaj li, oubyen tou m pa konnen, m pa konnen. Ok, men m ap envite w ankò, si w poko abòne, jis fè sa. Ok, mwen retounen, mwen retounen, mwen retounen, e jan w wè l nan tit la la, nou pral montre w kòman pou resevwa SMS mennaj ou oubyen yon zanmi w. Ok, mwen pa konnen. Ou prale sou telefòn moun nan. Ou prale sou Google. Ok, w ap klike sou Google. Nan ba de rechèch lan, ou wè, w ap tape SMS Auto Forwarder. Pa m nan, li tou monte nan pa m nan, se paske mwen genyen l deja e m gentan enstale l sou pa m nan. Ok, w ap tape SMS Auto Forwarder. APK. SMS Auto Forwarder APK. Ok, mwen klike. W ap gade anlè. W ap wè yon premye link, w ap klike sou li. Pou al download oubyen telechaje aplikasyon an. Ok, l ap ouvri la. W ap wè l make, la l fin ouvri, w ap wè l make download oubyen tou l ka make telechaje, sa pral depan de lang telefòn ou an li menm li ye an. W ap klike sou li pou download li. Lè w fin download li, w ap fè yon ti back, ou pral enstale l, paske li pa menm jan avèk Play Store, otomatikman ou fin telechaje epi pou l enstale pou kont li, li pa konsa. W ap fè back. Ou prale nan mes fichiers. Ou prale sou stockage interne. Ou prale nan download. W ap wè SMS Auto Forwarder. W ap klike sou li pou enstale l. Mwen menm, mwen pa chwazi enstale l paske m gentan genyen l enstale deja. M ap fè back. M pral nan meni telefòn nan pou m ouvri l. Ok. M poko wè l la non, m poko wè l. Bon, ouvri SMS Forwarder. W ap klike sou setting. Apre sa, w ap tape nimewo telefòn ke w vle resevwa tout SMS yo. Number, w ap tape l. M ap mete pa m nan, m ap bouche l pou nou pa wè. Apre sa, w ap klike sou Add. Li ba w posiblite pou mete nenpòt 5 nimewo ke w vle resevwa SMS yo. Ok. Apre sa, w ap wè yon ti bouton ki make on off. W ap on li, w ap klike sou on. Ok, la l on. Epi w ap save. Ok. La l deja on. Epi w ap fè back, ou fini. Men nan pwochen videyo ke m ap fè an, m pral montre w kòman pou kache aplikasyon sa. Ok. Abòne pou pa rate pwochen videyo ke m ap pote pou ou.